pakèt nèg la. Gen moun ki foure yo lan dwòg lè fini k ba yo do epi arete yo epi yo pa janm arete nèg yo non. Yo rantre yo lan tout kalite bagay. Ayisyen an depi ou wè ou vin materyalis, ou dèyè kòb, y ap fè w fè nenpòt tenten si w pa entèg, si w gen kapasite pou dekouvri l. Mwen di nou deja, yo te vin dèyè m pou m t al fè yon bagay, swadizan sou afè de al pran vanjans pou m te ka kontinye divizyon an. Mwen m pa kwè ladan l. Kwè m di nèg la, m pa al pran vanjans, apre sa pou m al kite pitit moun nan pral pran vanjans sou pitit mwen, depi m panse a sa, ale, ale tout moun vouzan m pa ladan l. Ce qui veut dire, fòk yon nèg gen tèt ou sou zepòl ou, se pa nenpòt nèg ki ka fè politik, mesye. M ap di nou byen, pa bay tèt nou manti. Yon enfimyè gen dwa panse yon ti bouton, li ka panse yon ti blesi. Yon enfimyè ki gen plis eksperyans, si ti blesi a enfekte, li ka geri l toujou. Men si pye a gangrennen, si w pa pran yon medsen, yon chirijyen ki pou fè travay la pou ou, ou pa gen okenn kote ou prale. Politik la se menm bagay. Gen de ti bagay sosyal nan lari a, nenpòt moun gen dwa pale de li, nenpòt moun gen dwa antre ladan l. Men lè w rive sou yon gwo bagay entènasyonal, kote gen de gwo peyi k ap fè estrateji pa yo, lè yon peyi ke l fin met pye sou kou l, ou panse nenpòt nèg ki fèk sot lekòl, ki pa gen eksperyans, se pa ke nèg la pa gen konesans non. Al pran, lè w al lekòl la, w etidye pou nòt. Kwè m di nèg yo anpil fwa, m wè nèg ap pale. M di wi, m pa di ke w pa gen, ou gen diplòm, m pa gen diplòm. M etidye sosyoloji, m pa gen diplòm. M pa sosyològ. Mwen p ap ban m manti nan sosyoloji a. Paske mwen m etidye pou pwoblèm peyi a. M al chèche konprann pwoblèm peyi a. Ou konprann? So ki vle di, gen de bagay fò n konn limit nou. Si w pa konn limit ou, w ap fè dega. Yo konplèks, yo pa konplike non, yo konplèks. Paske gen anpil gwo bagay k ap fèt epi yo mete de timoun, de ti jèn, pa ti jèn, gen de jèn ki gen gwo kapasite, men ki poko gen sifizaman eksperyans pou l wè bagay la. Epi yo divize nou de fason pou n pa atikile ankenn gwoup de refleksyon pou nou vrèman ka soti ak yon bèl solisyon. Se sa k pwoblèm nou. Ann pale avèk moun ki bezwen tande yo pito. Yes, bonswa. Tou dabò ke m ap felisite w pou sagasite w e avèk tout istwa apwofondi ke w genyen de peyi Dayiti. E sepandan, pandan ke m ap koute w, e m wè ke w manyen pwoblèm yo de manyè estriktirèl e sistemik, men pa kont, gen yon kote ke mwen gen yon dezakò avè w pa rapò avèk lelit ekonomik, bon, swadizan lelit ekonomik, ok, ki ap fè yon ekonomi de rant e dasistana. E yo fè l atravè le trafic d'influence, concurrence déloyale, kontrebann, koripsyon, vice de procédure, impunité. Ces gens-là ke w ap pale toutalè la, yo se des corrupteurs, ok, ki fè captation de l'État. Sètadi ke yo gen yon oligarchi administrativ ke yo fè pandan dèzane, ke yo pran kontwòl tout pòs nominatif anndan administrasyon piblik la, e yo fè l atravè des ministères, pli presizeman ministè de l'économie et des finances, sètadi yon enstitisyon ki rele UTE, Unité Technique et d'Exécution, ki kontwole pa les bailleurs de fonds, ke talè sot ap pale, Banque Interaméricaine de Développement, Bank Mondyal, e tou sa. E ou genyen answit yon ekonomi dasistana ki finanse pa USAID, Open Society, National Endowment for Democracy, e tout le tralala qui vient avec. Donk, lè ou gade, ou wè ke le pèp, li pa janm gen pouvwa. E li pa gen pouvwa, se pa pandan 1986, li pa gen pouvwa depi le 17 octobre 1806, après la mort de l'empereur et Jacques Ier, parce que il y avait le document que les affranchis te mete sou pye, sètadi ke résistance à l'oppression, le 16 octobre 1806, kote ke yo vin etabli la République. Haïti n'est pas une république. Ok, Haïti est un empire. Donc, l'État que nous avons aujourd'hui n'est pas l'État des bozales. C'est l'État des affranchis, c'est-à-dire ces mulâtres et ces affranchis, tous, mais la plupart de yo. Donc, c'est juste pour vous dire que le problème, li pa egziste aprè Duvalier. Le problème, li te toujou egziste pandan Duvalier. Paske Leta ke nou gen la, li pa son anomali. Se pa le système ki pèmèt ke gen movèz pèsòn ki ladan l. Sistèm nan menm konsi, li òkestre, li òganize pou gon kawo kontwole, yon anarchi òganize, yon dezòd byen òdone. Donk, paske Leta n'est pas pour les bozales, c'est-à-dire les masses populaires. Voilà. Donc, nous n'avons jamais eu notre voix dans tout ce qui se passe en Haïti. Donc, les élections, nou kapab pran les élections de 2010 avec l'ingérence des Américains à travers le secrétaire, l'ancien secrétaire d'État américain et Hillary Clinton, ki pral pèmèt ke li mete Martelly an senkyèm pozisyon. Donk, pèp la pa janm gen vwa l. Se jis pou m di w ke gen yon gwoup moun ki mete yo ansanm avèk. Mondiale, Banque Interaméricaine de Développement, m pa di Lèzetazini non, paske mwen m pa wè pwoblèm nan an kesyon de peyi. Malgre ke genyen yon fòm denjistis epistemik e ermenetik e dòt fòm denjistis ke nou gen an Ayiti ki son lòt nivo, sa se dekolonizasyon mantal la. Men pa kont, le problème structurel, se ke gen yon dominasyon fidisyè sou Ayiti. E dominasyon fidisyè sa fèt atravè lè bank entènasyonal, ke pli presizeman, e Banque Interaméricaine de Développement, Bank Mondyal, e Fon Monetè e FMI. Se yo menm ki kontwole Ayiti pa rapò avèk des ajustements structurels, c'est-à-dire le néolibéralisme. Donk, le problème, il est structurel. So fòdman sou pwen sa pou ke nou pèmèt ke tout la popilasyon kapab konprann, se pa yon endividi ki pwoblèm nan, men se sistèm ki an plas la menm ki jenere kawo kontwole sa. Monchè, m bat bravo pou ou. Ou se yon jèn, ou yon bèl tèt. E tou sa w di la yo, gen tout valè yo, se vrè. Anpil ladan yo se vrè. Lòt yo yon ti jan ewone paske se pa fòt ou. E pwen de referans ou pa menm a pa m. E pa bliye, lè yon moun ap pale, li baze l sou referans li. Mwen, m ap refere m a certaines choses d'autrefois e m ap baze m tou sou rechèch ke m fè. E ou gen anpil rezon nan sa w ap di a. Depi lontan n gen pwoblèm sa a. Enben, se sa k rele politik, se afwonte pwoblèm sa yo. Piske yo mete moun pou nou ki pa janm afwonte l, nou rive kote nou ye a. Men tande m di w yon bagay. Lèzetazini se yon anpir li ye. Sa fè lontan. Lèzetazini deside pou moun kouman pou fonksyone. Yo di se pou fè demokrasi. Kote yo vle, wi. Lè fini, fòmil oubyen mouvman ekonomik ou sipoze kapitalis. Se m di w ke m dekouvri kapitalis la se youn nan meyè modèl de fonksyonman ekonomik pou yon peyi fè kòb. Eksepte ke sistèm ekonomik yo, ke esklavaj, ke sa l te ye apre, e ke kounye a, nan kapitalis la, yo enjis. Travay politik la, talè a m sot di li, m ap redi w li, se pou kenbe ekilib peyi a. Sa vle di ke, wi, fòk ou antre lan kapitalis la, Lachin fè l. L antre lan kapitalis la, yo tèlman ba l pwoblèm pou kominis li a pa t travay, pa t fonksyone. Yo ba l move repitasyon, tout kalite bagay anpeche l fonksyone pou moun pa anvi vin kominis, ke l antre lan kapitalis la. Men li kenbe estrikti sosyalis li. Li kenbe estrikti l de manyè aske l pa gaspiye kòb la menm lan e lòt peyi ap fè. E lè w di FMI, Bank Mondyal e tout bagay sa yo, l'ONU, l'OEA, ki moun ki kontwole yo? Se Lèzetazini, frè m. Ou di menm bagay avè m, avèk dotre mo. Pa w la yon ti jan e mye adapte a moman an, epi w di l an yon fransè kreyòl, ke mwen, mwen di l an yon gwo kreyòl bosal petèt. Paske finalman se menm bagay nou di. E FMI fòse yon peyi fonksyone d'une certaine manière ki a lankont de sa peyi a vrèman bezwen, sa pèp la nesesite. Pa bliye, pa egzanp, m konn tande de moun ap pale de ASCO. Gon Ayisyen ki te achte ASCO, yo rele yo les Meuse. ASCO se te pou Ameriken li te ye wi. Li achte li. Men lè blan ameriken vin deside l ap antre lan afè de sik endistriyèl ki pa sik natirèl, se pa kann a sik. Li antre lan bètrav, lè yo sot lan bètrav kounye a lan afè de sikawòl, de sikisik, e kounye a yo lan stevia. Yo bezwen antre lan bagay sa pou l fè kòb. Fò yo elimine lòt la. Men lan ki peyi yo pral elimine lòt la? Peyi ki te konn pwodui yo a? Ò, Ayiti te konn pwodui sik. Ayiti te gen 3, omwen 3 izin sik. Men lè yo vini, yo pran yon nèg kouwè Meuse. M pa konn kouman yo vann li li, yo te vann papa l li, men lè yo vini sou pitit Meuse. Dayè, se m di w yon bagay, kote mwen dakò avè w, gen anpil de mesye sa yo ki eritye de kòb papa yo te fè, se pa yo ki fè kòb la. E yo pa gen kapasite entelektyèl pou nivo kòb yo genyen an. Anpil ladan yo gen pwoblèm sa a. Se sa k fè, ou sot di yon bagay la, pou yo asire yo ke yo kenbe kòb la, yo pa pèdi li, yo antre nan konfyolo avèk Ayisyen ki nan gouvènman. Men, èske y an fot a 100 pousan? Non. Mwen, m panse y an fot a 25, 30 pousan. Nèg ki lan politik la, ki kite yo fè l la pou l voye kòb lan pòch li ak aksepte l la, la pou 75 pousan antò. Paske l lan politik, jisteman pou anpeche bagay sa yo fèt, pou ekilibre peyi a de fason a pèp la, nèg sa yo, wi, fò yo fè kòb. Ede yo fè anpil kòb, men fò pèp la jwenn pa l. Ò, si yo pa fè li, nèg sa yo jwenn tout kòb la, sè ke se politik la k fay. Se politik la k febli, se politik la k ba w pwoblèm nan. Paske Ou sot pale de yon bagay estriktirèl, men politik la se estrikti ki fonksyonèl tou wi. Se pa yon moun non. Se enstitisyon yo. Nèg ki lan tèt enstitisyon an, ba yon, li, bon, pa bliye sa yo fè nou. Yo gon pakèt moun yo mete, se moun pa. M ap sonje sou Jean Claude, jis sou Jean Claude, m ap pale nou de estrikti papa. Sou Jean Claude, pou te pran pòs lan gouvènman, se pou te vol. Mwen menm gon lè, lè m ap kite aviyasyon, m t ap chèche antre lan OFNAC. Men si m pa t montre diplòm mwen, m pa t montre ke m te vo yon bagay, yo pa t ap pran m lan OFNAC. M sonje te gon lòt nèg ki t al mande menm bagay lan aviyasyon avè m, yo pa okipe l, yo pa ba l djòb la non. Apre Jean Claude, m sonje w ap pale de Aristide. Wi, Aristide te trè popilè. Men mande Gous, gon nèg ki konn ap pale sou bagay yo la, yo rele, m bliye prenon misye. Misye se yon avoka, yon jiris. Yo rele l Gous. Li te pwofesè lan ekòl de dwa. Li kite, mande l poukisa l kite. Paske l te lan menm kabinè a madanm mwen, m sonje sa lan reyinyon an. Li menm avèk yon lòt, m bliye non lòt la,